Yow yow sak pase se Mister Saint Beat m pote yon new video pou nou sou chanèl la yon video kote m pral moutre nou kijan pou nou pran vwa sou Cubase so nap pran yon poz nap tounen talè. Ok ok nou tounen janm di a m pral moutre nou Kijan pou nou pran vwa sou Cubase. Ok. E nou ouvè Cubase nou, Cubase la te deja ouvè. E nou ale nan fill, nou ale nan fill, nou fè new project. Nan fill, ok. Lè n fin fè sa kounye an, sa ap parèt devan nou, project assistant lan ap parèt devan nou. Nou just fè create. Nou fè create. Ok. Ann laji sa. Nou fè create. Lè n fè create kounye an, lè n rive la, sa n pral fè? Lè n rive la, n annik fè yon klik dwat sou sa. N annik fè yon klik dwat sou sa. Epi n fè add audio track. Nou fè add audio track. Yap. Lè n fè add audio track, sa l ban nou? Lè n fè klik dwa e ke nou fè add audio track, li ban nou aksè pou nou ka mete valè track n ap gen bezwen pou n pran vwa, pou n met beat. Ok, la kounye an nou ka pran l stereo, nou ka pran l mono. N ap pran l stereo lè se yon beat n ap add, n ap pran l mono lè nou pral record vwa nou. Ok, la nou ka mete valè n vle. Valè n vle. Si w vle w klike sou sa la pou w ogmante, si w vle w desann la pou w diminye. Men gon bagay tou ou ka fè ak ti boul ki nan souri a nan mitan, ou ka moute l ou desann li pou pran valè w vle. Ok, la n ap desann. Mwen menm mwen toujou pran l, mwen toujou pran l, mwen toujou mete 2 track. Ok, m toujou pran l tou stereo. La kounye an n ap add li stereo, ou fè ok la li add. La kounye an nou gen pati kote kounye an la nou ka voye beat la moute sou li. Kijan n pral voye beat la moute sou li? Jan n pral voye beat la moute sou li, nou gen dwa al nan fill, toujou menm bagay la, nou gen dwa al nan fill, epi n fè import. Ok, n al nan fill, nou fè import. Kounye an n ap enpòte beat la sou li. Lè n fin fè import, nou fè audio fill. Audio fill, mwen te deja gen yon folder ki ouvè e ki gen instrumental, etc. But mwen pran sa. Lè w fin klike sou li, ou fè open. Epi w fè open, beat la sipoze tonbe nan stereo channel track la. Men gon lòt bagay ankò w ka fè. Ou gen dwa pa al nan fill, ou gen dwa drage l sou li. Ou annik, ou klike deyò, mwen m antre nan, ou antre nan desktop, sa e folder ankò ki gen instrumental la, e ke ou annik kenbe l la, ou drag li, ou lage l anndan pwogram vwa, se menm bagay la. M gen l deja, li fè m new, m fè new. Ok, la m gen beat la 2 fwa, m moutre w li, de jan ou ka voye instrumental la sou pwogram vwa. Ann retire l. Ok, kounye la sa n pral fè? Nou fin gen track instrumental la, nou gen yon lòt track la, m pa konnen si zanka n ta renmen e dekoupe instrumental la, etc. Nou gen l la. Kounye n pral mete track pou n pran vwa a kounye an. Ok, track pou n pran vwa sa n ap fè, nou fè menm bagay la, nou fè yon klik dwa, e ke n fè add track, epi n ale nan add audio track. Lè n al nan add audio track, nou klike, nou fè yon klik goch. Kounye an la, n ap chwazi l mono. Pa bliye m te di nou, lè n ap pran vwa, nou pran l mono. E ke nou chache valè n vle a, men m pran l 4, nou fè ok. La kounye an, nou gen track kounye an pou n pran vwa. Nou gen track pou n pran vwa. Kounye an, kijan n fè l? Sa, se ou akwoche l la pou l rekòd. Toutotan sa poko akwoche, l p ap ka rekòd. Wè la, sa e pou rekòd. Wè la, lè l ap rekòd, w ap wè gon bagay k ap mache la. Gon bagay k ap mache la, ok. Lè l ap rekòd, w ap wè gon bagay k ap mache la. M pral moutre w. E, ann ale la. Nou fè sa. Nou kwoche l. Lè n kwoche l kounye an, nou ka rekòd vwa nou. Ann ale la. Ann ale la. Fè tutorial pa ou, oh, fè videyo pa m, fè videyo pa w. M fè tutorial pa m, nego fè tutorial pa w. M ap montre w kijan pou pran vwa sou Cubase. Oh, montre w kijan pou pran vwa sou Cubase. Wa, wa. So, se konsa l ye. Ok, la kounyan nou pran vwa la, ok. Kounyan la pou save vwa, kijan w fè? W al nan file epi w fè save. Ok, ou fè save, n ap just mete yon tit. Mwen mete l, mwen fè videyo pa m, ok. Si w vle w al nan file, si w vle tou sou klavye a tou, ou ka fè kontwòl S. Se menm bagay la l ap ba w. La kounyan gon bagay. Ok. La kounyan m pral moutre w kijan pou export li kounyan. Ok. Nou pa bezwen rès beat la, ann retire l. Nou pa bezwen rès beat la, nou retire l. Ok, nou pa bezwen rès beat la, nou retire l. Kounyan la, lè w pral export li, kijan pou fè l? Lè w pral export li, w ap wè yon ti bagay la, yon ti bagay blan la anlè a. Kounyan, w ap voye l la, ou drag li nèt, ou pran tout nèt ladan l. Ou wè si w pa voye l la, ou p ap ka export li. Si w pa voye l la, ou p ap ka export li. E gon bagay tou, ou gen dwa fè l wè l parèt wouj konsa. Ou pa ka fè l konsa. Si w pran l konsa, lè w export li, mizik la ap export alanvè. L ap export alanvè, ki fè li sipoze parèt ble. La, ok. Kounye an, lè w export li, kijan pou fè pou export? Ou annik al nan File, ou fè export, la ou fè export. Kounye an la, ann pran l, ann pran l, nou rele l set project name. La, kounye an, l ap ba ou, lè w klike sou sa, l ap ba w tit ou te mete pou mizik la. Ou fè sa. Kounye an la, w ap bezwen konnen kijan ou pral, kote, w ap bezwen kounye an pou ba l direksyon, kote w vle mizik la desann. Si se sou desktop, si se sou My Document, kounye an la, ou klike la. Lè w fin klike la, w fè choose. Ou chwazi. Ok? Mwen menm, mwen toujou vle l desann sou desktop la. Ok? Si w vle, ou gen dwa ou chwazi lòt direksyon, My Document, etc. Mwen menm, mwen toujou vle l desann sou desktop la. M fè save. Li tou save la. Epi m fè export. La track mwen an export nòmalman, li export, w ap jwenn li sou My Document, lè w export li la. Ok, kounye an la, sa n pral fè ankò? Sa n pral fè, wè la, si sa pa drag, si l pa kòmsi pran tout nèt, li p ap vle export. M pral montre w. Wè la, l pa vle export. La, l pa vle export paske nòmalman tout pa koche, tout pa koche. Ebyen, se te konsa, e konsa pou pran vwa sou Cubase. Mwen keep lòt bagay ankò pou m moutre nou, paske nòmalman fò m moutre nou kijan pou n fè kat son nou moute sou Cubase, fò m moutre nou kijan pou n mikse sou Cubase, pou n mastering sou Cubase, pou n met efè, etc. So, tutoriel sa li poko fini, sa se nimewo 1 an. M panse ke rès yo ap vini nan semèn nan. Pou w ka pa rate, pou w ka pa rate okenn tutorial, pou w ka pa rate youn nan sa m pral lage yo, m ap mande w pou w abòne avèk chanèl la, abòne avèk paj la tou. So, ou ka ban m yon like, ou ka kite yon comment pou mwen si w renmen l. E ke kisa? N ap avanse! N ap avanse! E menm jan m di nou an, m fè tutorial sou Fruity Loops, m fè l sou Cubase, m ap montre w kijan pou fè beat, kijan pou fè yon ekip bagay depi l konsène studio. So, se konsa e sa m ap di nou, m ap di nou m ale, e n ap jwenn mwen pou yon lòt tutorial ankò. So, bye bye tout moun, ciao, ciao!